Sa k pase la, medam? Medam, m ap kriye la, nou wè si m ap kriye. Sa bon la, m pa konprann sa l ye la. Talè, kòman sa? Piti sa pa janm ri. Ou konnen se sa k fè depi m bò kote l fò m pa gade, gade yon limyè, men. Kote limyè? Sa piti sa di konsa? Li gentan konsidere w kòm yon limyè, ou pa sa. Medam, ti pa sa gen anpil bèl medam ladan l. Ou konn sa deja. Oh. E vre. Eh, an palan de sa, m tande gon yon zen k ap bouyi. Èske w poko rive non? Sa k pase? Pitit. Lage l nan kòlèt mwen non. Bon, se de ou li ye fini. De ou, de ou. Ou a tande, chak ti gason k vin pale avè l, tankou si li di, ah ti cheri m renmen w wi. Li gentan pouse l, li joure l, bagay. Èske se pa se sa yo ba w? Ou pa tande manman m ap ban m kou. Manman ap ba w kou de wòch. Paske l ap ba w kou a ki fè w ap joure yo a? L ap ban m kou. Pa tankou w pa di. Imajine w, ou lekòl, èske ou pa sipoze, ou pa gon je k pete, ou pa gon bwa kase, ou pa gon pye k kase. Imajine w, pale non. Lè l rive. Pale. Kounye a la, ou bezwen manje yon pen. Sezi twòp. Ou grangou, vant ou, titi w ap rele ti ògàn, ti ògàn. Ou bezwen manje yon pen lekòl la, ou pa kapab. Hein? Ou bezwen bonjou, ou pa kapab. E pa vre? Ou bezwen mete rad sou ou, ou pa kapab. Wè si se konsa, m p ap mande. Bil li genlè, si se ti bil te l t ap bay bil. Non, non, non. Imajine w, ou lekòl, nan klas ou, èske pa gon ti gason k di l renmen w? Yo di m yo renmen m, m jis kouri dèyè yo. Poukisa w kouri dèyè yo? Manman m gen yon mòd li bagay, l ap fache avè moun. Tout sa yo di w, al di manman w sa. Ebyen medam, jan n ap pale a la, nou genlè gen. Kòman? E pa genyen nou genyen non, sa vle di nou pran fòmasyon. Sa vle di nou aprann kèk bagay. An nati an, kot sa pa konprann nan. Lè y ap pale avè m, mwen kouri, m kouri, wi mwen. Si w ap di moun nan non, di l non. Ou pa nan kouri dèyè moun nan pou w ap joure. M pa renmen sa. Pandansetan n ap di tout bagay sa la, m ap kriye la, nou wè si m ap kriye. Papa Simbi, wa di yo rete, nou bezwen yon gwo lwa pou n met lakay yo. Papa Simbi, wa di yo rete, yo bezwen. Nou te konnen nou ta jwe yon tou la, papa, ki fè nou potko vini. M fin fè kòlè m ale. Sa k pase? Ou konnen pitit ou pa ka pa vini. Depi se pitit ou, fò l vini. Sa nou te pale a? Wi, sa nou te pale a. E nèg sa? Ti frè m li ye, misye akonpanye m. Kisa m te di? Li te di m pa vin a moun, men li di l ap akonpanye m, m pa kite l non. Men gason, ba l bon sekrè la. Èske m mèt ba ou l devan moun? Wi, ou mèt ban mwen l, paske ti frè m lan, li fè m konfyans. Sèl sa m ap di w, depi w jwenn li, w ap pale avè l, e mèsi di 3 fwa. Epi, vire do w deja bon. Gason. Papa, èske sekrè sa a te konn misye l ap bon? Kisa w di a? Sekrè sa, èske se sèl pou misye l ap bon? Pou li l ap bon paske se pou li m fè l. Si w bezwen fè, w ap chèche m. Li konn kay mwen. W ap vini? Wi. Sa w tande a wi? Kòman sa fèt la? Mwen, m vin la, m panse ke m akonpanye a misye ou bay misye yon sekrè. M panse m a misye, ou ka ban m yon sekrè tou. Mwen menm granmoun m p ap deja timoun ankò. Depi m di yon bagay se sa. Si w bezwen m tounen nan blòk mwen. Tounen nan blòk ou. Men l ap tounen nan blòk ou, èske m ka vin a misye? Jan w vini an m ap tann ou wi. E m prè pou sa. Papa nou pa prete non. Pa pwoblèm gason m. Epi gò ban m reta ankò non. Nou pa reta ankò papa. Pa pwoblèm. W a ban m nouvèl. Wi. Ok gason m. Wè, wè, patnè sa k vini an. Papa l se pastè, li dyak, chak jou l ap preche moun levanjil, men kounye a l vin lakay ou byen, ou vin fè l la. Nou pa pwoteje a sa. Wè levanjil jounen jodi a, mwen menm m ta legliz.